anba a gen grangou, moun nan ap manje pa sezon. Anba a menm chen pa kanpe devan moun k ap manje ankò non. Epòk Janklod ou gen ap manje la, chen an kanpe devan w l ap fè zong li paske li konnen w ap lage zo a atè. Epòk lè m te jènjan nan peyi a, m te Ayiti, m ap kraze zo, m ap manje bèt, chen kanpe devan m ap tann zo paske ou konn zòn nan gen bèl ti fanm ladan l, ou pa ka jènjan pou w nan kraze zo, masisi w ye. Depi w nan kraze zo, masisi w ye, men mizè a vin tèlman transfòme nou anba, nou kraze zo a, nou manje epifiz yo, n vale ma a. Sa vin rann ke lè chen an wè w ap manje, chen an tchipe. Chen an tchipe wi, chen twa zo wi an Ayiti. Sa pi gwo gou pase. Chen an pa kanpe devan w ankò. Chen an tchipe, chen an fè w mal. Ay, sa pi grangou pase m. L ap manje epifiz yo, l ap kraze zo a, l ap vale ma a. E se sa nou fè vre. Sou Janklod pa t gen bagay niche bòl. Lè w niche bòl, se 5 an prizon l te ye. Mete nan je nou niche bòl.